Bondye beni nou, mwen salye nou nan non Bondye ki gen tout pouvwa. Maten an, se yon opòtinite Bondye ban nou pou nou kapab fè mesaj sa pase. La parole de Dieu maten an pral pale ansanm avèk nou maten an. Selon Matthieu chapitre 25, kote ke maten an, la parole de Dieu pral pale ansanm avèk nou maten an, selon Matthieu 25, nan vèsè premye a, kote ke li di parabòl 10 jèn fi yo. Nan vèsè premye a, se kisa l di nou? Li di, Se konsa nan peyi Wa ki nan syèl la, se tankou istwa 10 jèn fi ki pran lanp yo ki sòti al kontre mesye marye a. Nan vèsè 2 a, li di, Senk nan yo te tèt chaje, senk lòt yo te gen bon konprann. Nan vèsè 3, kote ke li pral di w tèt chaje yo te pran lanp yo ase, yo pa t pote gaz ak an rezèv. Nan vèsè 4, kote ke li pral di w ke men sa ki te gen bon konprann yo te pote yon boutèy plen gaz ansanm ak lanp yo. Nan vèsè 5 lan, pandan yo t ap tann mesye marye a ki te anreta, yo tout pran kabicha dòmi vòlò yo. Nan vèsè 6 la, kote ke li pral di w konsa ke, nan mitan lannwit lan, yon rèl pati, men mesye marye a, ann al kontre li. Nan vèsè 7 la, li di, 10 jèn fi yo leve, yo pran pare lanp yo. Nan vèsè 8 la, kote l pral di nou konsa ke tèt chaje yo mande sa k gen bon konprann yo, tanpri ban nou ti gout gaz nou, ban nou ti gout gaz nou nan sa nou pote a. Paske lanp nou, lanp pa nou yo ap mouri. Nan vèsè 9 la, kote l pral di, men senk ki te gen bon konprann yo reponn, non, nou pa kapab paske pa gen ase pou nou tout. Pito n al achte nan men machann yo. Nan vèsè 10 la kote l pral di nou konsa ke, antan tèt chaje yo al achte gaz la mesye marye a vin rive. Senk jèn fi ki te pare yo antre ansanm avè l nan kay nòs la. Yo fèmen pòt la dèyè yo. Nan vèsè 11 lan, li di, Pita, lòt jèn fi yo rive, yo di konsa, Mèt, mèt, louvri pou nou. Nan vèsè 12, men mesye marye a reponn yo, Sa m ap di nou la a, se vre wi, m pa konnen nou. Ap nan vèsè 13, pou nou fini, kote ke la parole de Dieu pral pale sou, nan dènye grenn vèsè 13 la, selon Matye 25, li di, Apre sa, Jezi di yo, Se poutèt sa, pa kite dòmi pran nou, paske nou pa konnen ni ki jou ni ki lè sa va rive. Maten an, si nou ta poze kesyon ansanm avèk tout legliz, espesyalman legliz primitiv yo, legliz kretyen yo, legliz k ap travay pou yon sèl mèt yo, nou te kapab di konsa ke men wout la trase maten an. Men wout la prepare maten an. Menm jan Noye t ap konstwi lach la, yo te di se fou l fou. Men Noye pa t janm fou. Men maten an, nou te kapab di konsa ke daprè travay ke n ap fè la maten an, daprè ansèyman ke n ap fè maten an, nou te kapab di konsa ke Jezi Kris mande nou pou nou kapab prepare nou. Jezi Kris mande nou pou nou kapab chèche de nanm pou nou prepare. Jezi Kris mande nou pa kite nou pa kite dòmi pran nou. Paske nou pa konnen ni ki jou ni ki lè sa va rive. Si nou ap gade byen pou nou wè nan menm pasaj la kote l ap di nou 10 jèn fi sa yo se 10 jèn fi ki te zanmi yo te ye. Yo te konn mache ansanm, yo te konn manje ansanm, yo te konn bwè ansanm. Yo te konn fè tout afè yo ansanm, men te genyen senk nan yo ki te gen bon konprann, ki t ap mache selon lapawòl de Dye, ki t ap mache selon volonte Bondye, ki t ap fè tout sa Bondye mande. Men lè nou vin gade nan 10 la, te gen senk tou ki pa t gen bon konprann, te gen senk ki pa t kapab genyen sa yo rele sali de Jezi Kris, ki pa t gen limyè a, men yo te genyen kò yo sèlman, men sa ki te rele gaz la, ki te pou limyè a, ke yo pa t janm genyen l. E se poutèt sa, maten an n ap di ou menm ki kapab prepare menm jan ansanm avèk 10 jèn fi sa yo, chèche prepare w, paske Jezi Kris pa lwen retounen. Jezi Kris nan wout la. Jezi Kris ap retounen. Paske kote ke li ap pale ansanm avèk nou maten an nan Matye 25 lan, se yon pasaj ki trè fò maten an nou te kapab pote pou maten an. Paske gen de pafwa, ou konn wè de zanmi ap mache, ou konn wè kat zanmi ap mache, ou konn wè 10 zanmi ap mache, men lè w ap gade gen senk k ap mache nan wout sali a. Si n ap gade, wout la byen trase devan nou, mezanmi, nou ka swiv li pou n al soti nan kouran dlo ki bay lavi a, ki se Jezi Kris. Men pou w wè wout sa, fòk ou gen limyè nan zye w, fòk ou gen yon zye espirityèl pou w kapab wè, sa vle di sa ki rele wout sa. E sa k fè men wout la, li byen trase devan nou pou nou kapab rive kote ke nou dwe rive dans la parole de Dieu, nan wout sali a, nan chemen ki bay lavi a, nan syèl la. Men se poutèt sa, maten an, nou vin ansanm avèk Matye 25 pou n ap di w menm prepare w, paske lè a prèske rive, pa gen tan ankò ki rete. Poukisa? Si n ap gade nan vèsè 11 lan, kote ke li ap pale, li di nou, pita lòt jèn fi yo rive, yo di mèt konsa, yo di mèt la konsa, louvri pou nou. Nan vèsè 12 la, kote Jezi Kris pral reponn yo, li di, men, mesye marye a reponn yo, sa m ap di nou la a, se vre wi, mwen pa konnen nou. Sa vle di, se lèske lach la ap bati kounye a la, menm jan Noye t ap bati lach la, levanjil ap preche, anpil moun pa vle repanti, anpil moun pa vle asepte sali a. Men ti grenn ki asepte l yo, lèske Jezi Kris pral retounen nan wayò, pral vin chèche nou pou n al reyisi wayòm nou an. Gen anpil moun ke kote ke Jezi Kris pral di, M pa t konnen nou. Kote ke l pral di konsa, de pastè te konn ap preche levanjil, evanjelis yo te konn ap preche levanjil. Gen de sèvant ki te konn ap preche levanjil, men nou pa t janm vle okipe yo. Men kounye a la, verite m ap di nou, m pa konnen nou, pòt la deja fèmen, menm jan lè pòt la te fèmen sou anpil moun lè Noye t ap preche levanjil ki pa t vle asepte yo. Pòt la te fèmen sou yo. Enben, se menm jan tou pòt la te fèmen sou senk jèn fi sa yo. Men senk ki te gen bon konprann yo, kote ke Bondye, kote ke Jezi Kris ta pral ouvè pou yo, pou yo te antre, paske yo te gen limyè nan yo menm, yo te antre nan sali a. Yo te kwè nan sali a, yo te kwè nan verite a. Men maten an, n ap di yo atravè de videyo sa a, konbyen moun maten an ki ap tande videyo sa maten an? Konbyen moun ki ap li Matye 25 maten an, vèsè premye jiska 13, ou menm ki gen Bib lakay ou, eseye li l pou w kapab konnen ke kòman ke ou kapab reyisi wayòm syèl la, pou w kapab konnen tou kòman pòt la kapab fèmen sou ou, pou w kapab konnen tou kòman pou w prepare w, menm jan ansanm avèk senk jèn fi ki te prepare yo, pou w kapab rejte senk jèn fi ki te fòl yo, men ki pa t ap chèche Bondye. Valè jèn fi nan moman la ki p ap chèche Bondye. Valè jèn gason ki p ap chèche Bondye. Valè moun ki wè wout sa a trase devan yo, men ki p ap chèche Bondye, ki rejte Bondye, ki pa chèche wout chemen an. Nan 1 Timote 2 chapit, nan 1 Timote 2 vèsè 4, kote ke la pawòl de Dye pral pale, li di, mwen ta renmen tout moun sove, tout moun konn verite a. Men nan Oze 6, nan Oze 4 vèsè 6, kote ke Oze ap pa, pwofèt Oze ap pale, li di, men pèp mwen ap peri pa fot de konesans, ki se Bondye ki enspire pa Oze. E lè n ap gade nan Matye 25 lan, kote l ap esplike nou ankò, selon 10 jèn fi yo, kote ke yo te konn ap mache, yo te zanmi. E valè moun ki gen le salut de Jésus Christ k ap mache avèk zanmi yo, men zanmi yo pa vle asepte la parole de Dieu. Yo pa vle kwè nan la parole de Dieu. Men nou menm maten an ki pral koute audio sa maten an, pa fè ridikil. Retounen vin jwenn Kris la, selon 2 Korentyen 5 vèsè 18 avèk 21, Apot Pòl t ap rele ansanm avèk pèp Korent lan, e non sèlman se pa avèk pèp Korent sèlman li t ap pale, li t ap pale avèk tout moun, tout nasyon, pou l te kapab di yo, Tanpri, nan non Kris la, se tankou se Kris la ki ap pale nan mwen menm menm pou m ap di nou, tanpri, tounen vin jwenn Kris la, tanpri, tounen vin jwenn Kris la. E nan vèsè 21 an, selon 2 Korentyen 5, vèsè 21, kote ke Apot Pòl pral ekri, li pral di Kris la pa t janm fè okenn peche, men Bondye fè l pran sò nou yo, yo trete l tankou moun ki fè peche. Konsa ke lè nou fè yon sèl kò ansanm avèk li, l ap fè nou gras. E gras Bondye deja sifi pou l sove nou. E se gras Bondye ki te sove lè senk jèn fi ki te gen bon konprann, men senk ki te pa t gen kapasite, ki pa t gen bon konprann yo, yo te arive peri. Men maten an, nou vle ou sove. Maten an, nou vle ou reyisi wayòm syèl la. Maten an, nou vle pou genyen le salut de Jésus-Christ. Maten an, nou bezwen antre nan lach la, menm jan lè Noye t ap konstwi lach la, pa t gen pèsòn ki te vle, yo te di se fou l te fou. Li pase 120 tan l ap preche, men pèsòn pa t okipe l. Poukisa se sou tèt mòn nan li t al bati lach la? Men pèsòn pa t konnen ke poukisa l t ap bati l sou tèt mòn nan. Men lè inondasyon an te rive, yo tout t ap fè tèt cho, yo kouri al kote Noye, van, tanpèt, gwo lapli te kòmanse tonbe, siklòn, men yo pa t wè kote pou yo te fè, anpil nan yo t ap mouri. Men sa ki te gen chans pou yo te kapab kouri al kote Noye, pou yo te di Noye, ouvè pou mwen. Men, an verite, Noye te di, kle a pa nan men m, paske mèt kay la te gentan pran kle a. Menm jan lè nou sot ap li nan Matye 25, kote ke senk jèn fi yo te al achte, pandan yo te nan banbòch yo, yo pa t konnen si te gen yon Bondye ki te egziste. Yo te kouri al achte, men, elas pou yo, lè yo te vini, lòt senk sa k gen bon konprann ki te prepare yo, yo te gentan antre. Se poutèt sa maten an n ap di ou, ou menm, pa rete chita, pa dòmi, selon vèsè 13 la, Matye 25, vèsè 13, li di, apre sa, Jezi di yo, se poutèt sa, pa kite dòmi pran nou, paske nou pa konnen ni ki jou, ni ki lè sa va rive. Pèsòn pa konnen ki lè Jezi Kris ap retounen. Pèsòn pa konnen ki lè Bondye ap voye Jezi Kris. Men s on sèl bagay Jezi Kris di nou, pa kite dòmi pran nou. Se pou zye nou toujou klè. Se pou nou toujou ap fè travay Mèt nou an, menm jan l te di, toutan zye m klè, se pou m fè travay Bondye ki voye m nan. Nou menm tou, toutan zye nou klè, se pou nou fè travay Bondye ki voye nou an. Maten an, ke nou salye w, nou renmen w nan non Jezi Kris, nan non Bondye, nan non zanj Bondye yo, nan non le Sentespri de Dye, nou renmen w, ou menm ki pral tande odyo sa, nou renmen w avèk 100%, avèk kè nou, avèk tout lespri nou. Nou kwè ke Bondye pap manke pa beni w. Bondye ap beni w. Ou menm ki pral koute videyo sa, ki pral aksepte pou fè menm jan ansanm avèk senk jèn fi ki te gen bon konprann yo. Ou pral aksepte pou mache nan volonte Bondye. Ou pral aksepte pou viv pou la parole de Dieu. Ou pral aksepte pou rich nan konsyans ou, ki pi, pou l pi, pou l sen, e pou kapab rejwenn Kris la. Menm jan apot Pòl t ap di, retounen vin jwenn Kris la, Jan Batis t ap anonse l, pou l t ap di, retounen vin jwenn Kris la. Enben maten an, dè sèvant de Dye, dè sèvitè de Dye, dè evanjelis, dè pastè, dè dirijan, dirijant, yo bezwen retounen vin jwenn Kris la. Yo bezwen vin chèche pwoteksyon anba zèl Kris la, paske se la ke yo ta kapab jwenn lavi. Nan Jan 14, vèsè 6, kote l pral di, Mwen se chemen, laverite e lavi. E nou wè twa tèm ladan l. Premyeman, kote ke li di, Mwen se chemen an. Epi nan dezyèm pa, tout moun konnen ke lè ou moun ke w ap swiv chemen an, kisa w bezwen genyen? Li di, Mwen se verite a, paske li se verite a vre, li p ap bay manti. E apre sa, li pral rive nan dènye pwen an pou l di, Mwen se lavi a. Ou wè yon sèl grenn vèsè, li gen twa bagay, chemen, verite, lavi. E maten an, nou bezwen pou pran chemen an. Nou bezwen pou pran verite a. Nou bezwen pou pran lavi a. E lè sa, nanm ou kapab beni. Maten an, nou di w ke Bondye beni w. Sèvitè de Dye yo, sèvant Bondye yo, Bondye p ap manke pa pwoteje nou, p ap gide nou nan konsyans nou espirityèl nou, nan vi espirityèl nou, nan dyalòg espirityèl nou. L ap kapab beni nou. Ebyen maten an, nou remèsye w. Ou menm ki ap koute nou, pa bliye ke ou menm ki ap koute nou, mezanmi, k ap koute odyo sa, nou renmen w, nou salye w, nou mande w, ou menm, ou va pataje l ansanm avèk tout zanmi w, tout fanmi w ki kapab koute odyo sa. Petèt yo kapab jwenn yon repantans, yo kapab prepare lavi yo. Menm jan ansanm avèk senk jèn fi ki te eseye chanje lavi yo. Nou pral lapriyè pou nou kapab kite yo. Etènèl notre Dieu Tout-Puissant, Papa nou ki nan syèl la, nou di w mèsi pou gras ou, pou amou w, pou sa w ye, pou sa ke w pral kontinye ye. Nou leve, chè Senyè, Lemond antye nan prezans ou. Nou leve espesyalman legliz Quadrangular Paul Tong nan prezans ou, chè Senyè. Nou leve chak sèvant de Dye ladann, nou leve chak sèvitè de Dye ladann. Nou leve evanjelik yo, evanjelis yo, dyak yo, nou leve yo nan prezans ou. Nou leve chak legliz Kolitiba nan prezans ou, nan chak peyi ki ap viv, nou leve yo nan prezans ou. Tout legliz primitiv yo, legliz apot yo, chè Senyè, nou leve yo nan prezans ou. Ke gras ou manifeste, ke lespri ou fèt, mesi nan lavi yo. Ke yo ranpli yo, chè Senyè, pou yo wè verite a, pou yo wè lavi a, pou yo wè chemen an ki trase devan yo a. Paske se sèl mwayen sa ke yo kapab sove. E se poutèt sa nou leve yo nan prezans ou. N ap mande w, chè Senyè, sèvis legliz yo pou se yon sèvis espirityèl ke n ap ofri, menm jan ansanm avèk ou. Enben, maten an, nou remèsye w pou sa w ye, pou sa w pral kontinye ye, ke w p ap janm chanje, ke w ap toujou rete jan w ye a. E se menm jan w mande pou nou kapab rete jan nou ye a, lòske nou fin asepte w, piga nou tounen dèyè, pa fè bak dèyè. Rete kote nou ye a, rete sou wòch la, menm jan w te di Pyè, m ap bati legliz mwen an sou non w. Paske se pa mwen menm ki fè ou konnen verite a, men se le Sentespri de Dye ki nan ou menm nan. Enben, nou remèsye chak moun ki pral gade videyo a, ki pral asiste l e ki pral jwi, ki pral jwenn yon pawòl ladan l. Nou di Bondye mèsi. Nou priye w nan non Senyè nou an, Jezi Kris, Sovè nou an ki gen tout pouvwa. Amèn.